Nou pwofite okazyon sa pou n salye chak moun ki pral gade videyo sa nan 4 kwen mond lan. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Yon salitasyon spesyal pou Cadet Marie Magdala kòm moun ki te premye rive sou dènye videyo ke nou te lage pou jounen an. Donk, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenveni e ensi ke tout moun ki te kòmante anba videyo nou yo e nan dènye videyo ke nou te poste sou chanèl la, nou salye nou. Yon salitasyon spesyal pou tout moun sa yo. Donk, jodi an, nou pral pale ansanm, nou pral pataje tout sa ke nou dwe pataje avèk nou. Pa bliye nou sou chanèl la Jean Fébriard, chanèl tout imigran yo. Sitou bay mennaj nou oblije fè si pou yo konfye lòt moun ki gen aksè a telefòn nou. Ebyen videyo sa. Mezanmi gen moun ki santi yo enpasyan nan kesyon anbasad oubyen OIM kilè yap ouvri oubyen kilè yap pran yon dènyè desizyon kote ke pou yo bay aksè ak moun ki ta renmen vini Brezil oubyen al pran yon randevou pou viza Brezil. Donk, nou rete kwè nan jou kap vini yo, OIM li menm lap vini avèk yon nòt an favè chak moun ki ta renmen vini Brezil oubyen ki ta renmen al depoze ki ta renmen pran randevou pou depoze pou viza Brezil. Donk, paske lè n ap gade kòman tansyon an ye, ensekirite an ye an Ayiti, se yon bagay ki bay moun tèt chaje nèt. E se yonn nan rezon tou ki ka fè yon moun li santi li enpasyan e nan rete tann kilè ap gen posiblite a. Men, de tout fason, gen anpil moun tou ki wè, k ap teste la pou yo wè kòman yo kapab pase pa yon lòt metòd, swadizan pase pa rakèt pou yo rantre nan peyi an. Nou kwè ke akoz de kowona sa a k ap fè raj nan mond lan, se pa yon bagay ki fasil fasil. Ou ka wè gen yon kategori moun ki pase e tout bagay oke pou li, epi ou menm nan moman pa w la, e bagay yo pa oke. Paske pa bliye, pandemi sa li menm, li toujou ap taye banda e nan mond lan. Nòt ki soti ankò, OIM fè konnen ke yon senp anons, m kwè ke anpil moun kapab okouran de sa. E nan yon premye tan, yo te konn ba nou yon viza 3 mwa, e lè w pran randevou depoze, men se yon viza 3 mwa anbasad lan te konn ba ou pou vini Brezil. Sa vle di, ou te gen yon ti kout delè nan men w pou kapab aranje tout bagay. Si w pa t ko genyen kòb biyè, fòk ou te sakrifye w pou wè kòman ou te kapab jwenn kòb biyè an, e pou w te kapab vwayaje avan viza a li ekspire. Donk, OIM li menm kisa li anonse la, li fè konnen ke viza ke yo bay pou le moman, se yon bagay ki totalman diferan. Si l totalman diferan, èske li bay yon avantaj oubyen èske li bay yon dezavantaj pa rapò avèk moun ki k ap mande viza sa? Donk, nou panse ke nou pral pataje sa avèk ou nan videyo a. Ou menm ki apèn tonbe sou chanèl la, n ap di w sa ankò, ou sou chanèl la Jean Febe an, ou sou chanèl la Jean Febe an, e chanèl tout imigran yo. Si w pa t ko abòne, nou envite w fè sa. E nou di mèsi ak tout moun ki apèn fè pati fanmi an, e chak moun tou ki toujou ede nou pataje e kite yon like, kòmante anba videyo nou. Anpil respè pou nou, anpil love pou nou. Kòm nou te di sa deja, OIM li soti nòt sa pou l fè konnen ke viza ke yo bay pou le moman, li fè nou konnen se yon viza k ap, e se p ap yon viza 3 mwa ankò, okontrè se yon viza k ap 6 mwa. Sa, ok, e se yon viza 6 mwa ke yo bay pou le moman. Sa se yon trè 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 bon avantaj li ye. Nou rete kwè E pou tout moun ki konn nan kase tèt apre yo fin gen viza, e swadizan ki pa t ko genyen lajan pou yo achte biyè a ki te pwè, men ebyen nan 3 mwa sa konn pèmèt ke gen anpil moun tou ki nan tèt kase ou dimwens ki konn pèdi viza a, malgre ke yo te fin genyen akoz yo pa t genyen aksè pou yo achte yon yo achte biyè a. Nou konnen pri biyè yo konn pafwa tèlman elve e sa konn pèmèt ke gen moun ki pa genyen lajan sifizaman pou yo te kapab peye yon biyè. Nan lide sa a, dirijan peyi Brezil yo, yo pran pèn pou nou menm, e nan lide pou yo kapab vini avèk yon lòt viza, viza sa a ki kapab ede nou oubyen pèmèt nou gen plis tan devan nou pou nou kapab asire vwayaj nou oubyen pou nou kapab jwenn e gentan planifye oubyen aranje tout bagay, jwenn lajan pou nou kapab regle tout sa ke nou gen pou nou regle avan nou vini nan peyi Brezil. Nou konnen, youn nan bagay ke ou dwe mete nan tèt ou, ou menm k ap vini nan peyi Brezil, pa panse imedyatman ou rive, tout bagay kapab oke pou ou. Sa ka rive ou konnen de moman ki tris, de moman ke ou pa t atann. Paske gen anpil moun ki pa janm konnen sa, e lè y ap kite Ayiti pou yo rantre nan yon peyi kèlkonk, e nan yon peyi etranje, sitou lè moun nan pa ko vwayaje deja, l pa ko konnen kòman sa ye nan peyi sa yo, e yo toujou panse tout bagay kapab oke. Nou pa vin di w tout bagay ou gen pou rankontre avèk men tèl difikilte w ap rankontre, e men tèl difikilte. Men sèlman sa nou konnen, ou ka gen posiblite pou rankontre avèk ti difikilte, e apre sa, nou kwè ke sa kapab chanje, paske se pa menm jan ak lakay nou, ou kapab toujou jwenn yon travay epi w chanje, e lavi w chanje nòmalman. Men nan rive w, ou konn santi w pafwa jennen, sitou lè w vini nan peyi an, se pa ou pa t gen yon moun ou pa t gen yon moun ki t ap resevwa w, oubyen yon moun ki t ap resevwa w la, se pa yon moun ki tèlman chè avèk ou, se yon senp zanmi, sa ka rive nan yon peryòd de tan ou pa fin alèz. Sa a nou mete sa nan tèt ou jis pou lè sa rive pou w pa santi w abandone. Donk, anpil fwa se sa ki rive nan peyi sa yo. Nou kwè ke nou gen lòt videyo ke n ap vini avèk yo pou ou, e konsa w ap kapab kòmanse adapte w ak kèk bagay pou lè yo rive ou pa santi ou abandone. Pa bliye, nou se Jean Phébé e chanèl pa w la, chanèl tout imigran yo. Nou te kontan avèk ou pou ti videyo sa a. N ap retounen ankò pou yon nouvèl videyo.